Koukou les filles, m espere nou anfòm e tout bagay ale byen pou nou. M vle pran yon ti tan, nan moman sa, m vle pran yon ti tan pou m remèsye w pou fidelite w e pou sipò ke w toujou ban mwen depi lè m kreye chèn nan. San sipò w, m pa t ap la jodi an. Mèsi anpil. Nan videyo jodi an, m pral ba nou kèk teknik, kèk pwen ki enpòtan pou nou kapab fè yon nèg renmen nou, pou nou fè yon nèg damou nou. Premye enpresyon yo, nou konnen yo toujou konte. E premye enpresyon yo, souvan se eksteryèman yo fèt. Lè yon gason kwaze w pou premye fwa, lè gason an gade w, premye bagay li gade lakay ou, li gade fizik ou, fòm ou. Èske w byen abiye? Kòman w penyen? Menm si ou pa pratike spò, toujou swanye bote w, bote fizik ou. E tyen aske sa w ap mete sou ou a, rad w ap mete sou ou a, menm si li pa gwo mak, menm si li pa chè, men fè yon fason pou mete yon rad ki an bon eta. Se pa yon bagay ki blaze, se pa yon bagay ki fini. E sa w ap mete nan pye w lan tou, menm si li pa nèf oubyen li pa chè, men veye pou se yon bon bagay li ye. Fòk li an eta, se sekrè a sa. E fason w ap penyen, gen moman, gen de kout peng ou pa sipoze pran. Toujou fèt atansyon medam, byen swanye, byen chwazi kout peng w ap pran yo. Dezyèm bagay ki atire yon gason lakay yon fanm, se nivo entelijans li. Èske w gen nivo? Èske w fòme? Èske w prezantab? Si ou estime ou manke gen nivo, m konseye w pran fòmasyon, fòme tèt ou. E toujou mete w prè pou aprann. Nan chita pale m te gen ansanm avèk kèk mesye, m te mande yo, poukisa gen de gason, lè y ap chwazi yon fanm, yo toujou pran yon fanm ki nan yon nivo ki pi ba pase yo? Nou konn kisa yo reponn medam? Hum! Yo di m konsa, lè yo chwazi yon fanm ki nan yon nivo ki pi ba pase yo, depi anlè, yo tou konnen yo gen pye sou kou fanm sa. E gen yon seri lòt kategori gason menm, ou konn sa yo di? Yo di konsa, fanm pou yo frekante oubyen fanm y ap frekante a, li sipoze nan menm nivo ansanm avèk yo. Yo p ap dakò pran yon fanm lè yo gen yon reyinyon pou yo ale, yo pa ka prezan pou yon difikilte, epi pou fanm sa yo gen an, pou fanm nan pa ka prezante yo. Fò fanm sa ka ranplase yo nenpòt kote a. Se la li enpòtan ou menm pou fòme tèt ou. Pou toujou mete w prè pou aprann. Twazyèm bagay ki atire yon gason lakay yon fanm, se kapasite li genyen pou li jere lajan. Èske fanm sa a oubyen ou menm ki se yon fanm, ki tip de fanm ou ye? Èske w se yon fanm k ap ede yon nèg avanse nan biznis li oubyen ou la sèlman pou kraze l ekonomikman? Sa, pwen sa a, medam, li vrèman enpòtan pou mesye yo. Donk ou menm, chwazi ki kategori fanm ou ye. Èske w se yon fanm k ap ede yon nèg avanse oubyen ou la sèlman pou kraze l? Eseye balanse yo. Epi ou menm, w a fè zòt. Katriyèm bagay ki atire yon gason lakay yon fanm, se pèsonalite w. Se kiyès ou ye. Kiyès ou ye ofon. Moun oubyen vizaj ou montre a, èske se sa w ye vre? Sa a li vrèman enpòtan pou mesye yo. Sitou si nèg sa a, li vle yon bagay serye. E la, ou gen enterè, ou gen enterè pou montre kiyès ou ye, an reyalite kiyès ou ye, san ke ou pa maske pèsonalite ou. M konnen anpil nan nou p ap konprann sa. Men, sonje yon jou m te di nou sa. Senkyèm bagay, se nan ki fanmi w sòti. Paske se pa tout gason, se nan ki fanmi w sòti. Gen gason, fanmi tèlman enpòtan pou yo, yo pa pral antre nan nenpòt fanmi. Gen gason ki toujou bezwen konnen tout ti detay de jenerasyon w. Setyèm bagay ki atire yon gason lakay yon fanm, se atirans ou genyen, sansibilite w, sansibilite w genyen pou yon gason. Gason toujou renmen lè fanm sansib pou yo, lè yo tolere yo. Ou menm, èske w gen tolerans? Ou sipoze montre ou tolere nèg sa. si w pa tolere l pou fè l damou. Toujou ba l atansyon, toujou ba l afeksyon. Gason renmen sa yo anpil. Yo renmen lè fanm ap chouchoute yo tanzantan. Dènye pwen an pou m fini, se kijan w ye sou kabann? Sa a m p ap pale sou li paske ou menm ou konn repons lan deja. Se videyo sa m te pote pou ou jodi an. M swete videyo sa te itil ou. E pa bliye avan menm ke ou kite chèn nan, abòne e aktive ti klòch lan. Bye bye!